DJ. Pa vre? A pa m wè e Michael Brun de wi nèg pran vi gwo DJ a la, m pa konnen. Sa sa vle di? Vous pouvez m'expliquer s'il vous plaît? Qu'est-ce que ça veut dire? J'aimerais bien savoir. M ap mennen depi an 2010 a nos jours. Y ap mennen, m la. Yo p ap mennen, m la. Yo pase mòd, m la. Yo re alamòd, m la. Yo mouri, m la. Yo p ap resisite, m ap la. Tout lide m di m konsa bif ki te gen ant Tony Mix ansanm avèk Vag Lavi NG Mix lan poko janm fini toujou. Wi zanmi m jan w tande a bif sa genlè poko janm fini paske daprè analiz ke mwen fè mwen still wè ke nèg yo still ap lage frap sou lòt toujou. Malgre ke nou tout konnen deja ke NG Mix ansanm avèk Vag Lavi separe yon bon ti moman deja. Men nèg sa yo still ap takinen Tony Mix toujou. E se pa sa sèlman non, nou genyen Vag Lavi tou ki toujou ap target NG Mix pa anba tou. Ki w ap fè live ou fè live. Pa gen kache la. Pou l moutre l ke li son ipokrit. E genyen Tony Mix tou ki pa still rete bouch pe, li toujou fè nèg yo repons nan kèk live li toujou. Djaz ale m la. A vle di tout sa k ap mennen vin jwenn mwen la ap mennen. Tout sa k vin ap mennen jwenn m ap mennen. E tout sa k pap mennen ale kite m ap mennen. Fè. Kidonk zanmi m pral fè w enjoy tout ti moman sa yo. Ou menm ki te gentan abòne ak chanèl sa yon gran remèsiman nou renmen w anpil. E ou menm ki apèn tonbe sou videyo sa ki potko fè sa mwen konseye w abòne ak chanèl la just yon fason pou ka ede kominote a grandi. Nou pral pase avèk videyo a tchaw tchaw. Wè e Michael Brun de wi nèg pran vi gwo DJ a la wè sa m pa konnen. Sa sa vle di? Vous pouvez m'expliquer s'il vous plaît? Qu'est-ce que ça veut dire? J'aimerais bien savoir. Kòman fè Michael Brun ki pran meyè DJ, san l pa foulay, san l pa fè bri? Enben, sa yo di a e pa vre? Kore talan peyi an. Enben, gon manti k ap bay. Kòman fè misye pran pi gwo DJ? E pa li m tande pran meyè DJ? Rutshelle pran meyè atis fanm nan Karayib la epi misye pran. What does that mean? I wanna know. Enben, foulay. Teke, kot gwo DJ? Enben, pa li. Enben, sou TikTok yo gwo. Sou rezo, e pa vre? La papa, m di nou sa deja frè m. Bagay sa k t ap bay la, li pa nan patipri. E pa santiman k t ap jere, pa sansasyon. Se bon pou bon. Ou wè la, Rutshelle ale la, ou wè prèv la, Rutshelle bon, yo ba l twofe l. Ou wè Michael Brun DJ ale la, yo ba l twofe l. E pa foulay sa, e pa santiman. E pa ayisyen k t ap bay li. Se pa bagay yo t ap bay pa patnè, m renmen fòm figi w la, m renmen fòm figi w, m renmen fòm tèt ou, m ap ba ou l. Èske fòm figi l te la? E pa betiz li ye papa, e pa di betiz papa, gen DJ k p ap pran twofe sa, DJ foulay yo. Te kwè, mwen, e pa, m pa nan zen non. Nou konnen m renmen fè ti trip mwen. Te kwè m wè bagay, kiyès ki pran twofe kòm meyè DJ a menm? Kiyès ki reprezante nou Ayiti? M pa konnen. Si yon moun di m, m wè yon ti grimo, m pa menm konn wè l ap voye moute, m pa janm wè DJ. Tonnè boule m. Se nan chanpyon an m konn DJ sa. Sa vle di lòt peyi a se fè pou konn fè l. Yo pa bezwen konn si w ret bò lakay yo. Yo pral tire wòch. La, la, e pa, la m ka di nou byen papa, e pa tikèt magazin k ap bay sa. De lane sa, e pa tikèt magazin. Tikèt magazin li menm e fen dane l bay. Li pa bay de lane. Fen dane. Y ap mennen, m la. Yo p ap mennen, m la. Yo pase mòd, m la. Yo re alamòd, m la. Yo mouri, m la. Yo p ap resisite, m ap la. Wè mennen an, mennen an s on chwa. Jere mennen an s on devwa. Mennen s on chwa. Jere mennen an s on devwa. Anpil moun toujou ap di, poukisa Tony Mix pa janm bese? Poukisa Tony Mix, w ap wè m la tout gen djaz konpa vini y ap mennen, m la tou, m ap mennen. Yo pase mòd, m la. Lòt djaz vini, m la. Lòt djaz ale, m la. A vle di tout sa k ap mennen vin jwenn mwen la, ap mennen. Tout sa k vin ap mennen jwenn m ap mennen. E tout sa k p ap mennen ale kite m ap mennen. Èske nou konprann sa m ap di la? Lèzòm ap poze anpil kesyon, poukisa? Èske se nan dyab m ale? Èske se yon estrateji? Men kisa ki fè Tony Mix pa janm bese? Ou bezwen konnen? Ban m ba w sekrè a. Deja mwen konnen se pa mwen menm k ap vin di nou konsa ke antre 2 team sa yo, antre 2 kleng sa yo te gen yon gran rival, te gen yon gran bif ki te vrèman genyen. A chak mixtape nèg sa yo soti, yo toujou ap lage de slogan ki pou fè moun vrèman atire ansanm avè yo. E chak nèg sa yo yo te nan mòd pa yo. E pou m byen di nou jiskaprezan, nou genyen Vag Lavi ki rejwenn yon lòt DJ nan moman la ki ap frape. Kounya mwen chak fwa map koze avèl li fèm konnen m son move chofè. Ou menm jenn gason je dlo ap di w sa jodi a. Depi wap koze a yon fanm li di w move chofè, gade l nan je di anvan w di m move chofè konbyen bòs ki pase nan machin ou an deja? Yon gran remèsiman ansanm avèk chak grenn moun ki fin gade videyo sa jiska lafen. Nou konnen deja misyon m se pou m fè nou enjoy tout sa k ap pase nèt nan Edimay lan, Kidonk pa neglije abòne avèk chanèl sa yon fason pou lòt kontni ke nap lage sou chanèl sa pou kapab resevra yo e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an. Nap kwaze pou yon lòt video tchaw tchaw.